Pa t janm konnen si w te yon flè a sezon. Leve w ale w kite m san koz ni rezon. Si m pa t gason lè konsa m t ap bwè pwazon depi 3 zan. M geri kounya m santi m lib kou Tazan. Ou pa t pran m nan nenpòt eta, se ou k mete m nan antweta. Bonjou oubyen bonswa tout fanatik mwen yo, èske nou anfòm? Sa pral depann de lè ke nap gad videyo sa. E depi n tande vwa a nou pa wè lòt ke se atis Brunet, atis pèp la, atis bon bagay la. E bon mwen fè ti bout videyo sa se jis pou m mande nou, pou nou pran ti pasyans pase depi lendi m te di nou e nouvo pwojè m nan ki titre m pa regrèt ou a tap sòti. E mizik la poko kapab sòti, gon ti reta tou piti. Map mande nou pou nou pran ti pasyans pase nan fen semèn nan la. E nou ta sipoze lage pwojè a. E moun TikTok mwen yo, Facebook, Instagram, YouTube, e m konnen nou ap tann pwojè a lontan. E pwojè a poko sòti non, e li gentan fè 1 milyon views sou Facebook, e mwen renmen nou anpil, tout moun ki tap ede m pataje pwojè sa. E sa n wè a pat ko chay la, pat ko chay la, e se te twokèt la, ok. E sak pral vini an, e pral gen koze. E mezanmi map mande nou pou nou kontinye ede m pataje pwojè yo. E imedyatman nou wè pwojè yo, se pataje l pou plis moun kapab dekouvri nou. Pase nou se jèn talan kap pwodwi byen e kap bay bon bon travay. Sa fè kèk tan nou pat tande m. E ebyen mwen retounen wi fan yo, mwen retounen, atis Brunet retounen. E map tou mande nou pou nou al abòne avèk paj Facebook mwen an ki se Brunet Jean Artiste an, ok. E map fè nou viv yon ti ekstrè nan mizik la toutalè, map fè nou viv yon ti bagay. E nou pral apresye la ansanm avèm epi rete pasyan. E nap jwenn rès pwojè a e trè byento. Mezanmi son ti kal nan refren an map fè nou tande ok, map fè nou enjoy yon ti kal nan refren an epi yon ti kal nan pa MG manjèt beat la. E m swete ke nou ap satisfè an atandan pwojè a sòti. Cheri m pa regrèt ou non, m pa regrèt ou non. Cheri m pa regrèt ou non, m pa regrèt ou non. Pa gen fanm ki te janm dwat. Tout rat nèg ap pran kou depi Galile. Pou dat, mwen avè l ta fè kout kat. Pou lanmou n toujou valide. Nou te tankou de pijon. Depi lekòl ansanm nou tèmine. Pa t menm gen mwayen pou m etidye. Kite peyi pa t twò fin valide. On bon jou manzè di m li deside al etidye Dominikani. Ke l ap desann ka fanmi l depi l manje ak on ti kote pou dòmi li pa nwi. Lavèy jou m al di l orevwa se gèl la ban m tou di l kijan l ap kite on vi nan mwen. Si m pase sèl nan telefòn nou pale m obsede se kòmsi l t ap viv nan mwen. On jou m tèks li, fanm vi m kòman w ye? Repons lan di w p ap kite l an repo. Si l te fanm vi w li pa t ap anba vant mwen frè m on lòt gade se foto. Misye ak manzè k ap vin jwenn mwen womans k ap fèt m manke loko. M desi m. Mezanmi e pati sa ke m sot fè nou viv la se pati pa MG manjèt beat la ok se yon pati nan pa MG manjèt beat la li ye e m pap ka fè nou viv tout mizik la pase m pa vle pou video a twò long ok m pa vle pou video a twò long rete konekte ansanm avèm abòne avèk chanèl youtube mwen an ki se Brunet Jean e poun kapab gen tout enfòmasyon. E m renmen nou tout fanatik yo e m renmen nou anpil e se te yon plezi pou m te fè mesaj sa pase. Aprè fanm nan ale kounya nou granmoun kounya nou pa nan kriye pou fanm.